Mwen gen nouvèl wi jodi a la. Bonjou, bonjou tout moun, bonswa tout moun. Mwen Jean Robert Philippe, m ap pale avèk nou la. Nou branche la depi Washington DC. Yè m te pale avèk nou nan eta Maryland, men jodi a mwen branche nan, mwen nan kapital la, mwen nan travay, mwen vin nan biwo jodi a. Donk, se menm bagay vre. M ap tann nou branche jodi a, paske m gen nouvèl pou nou ke m ta renmen pataje avèk nou. E sitou pou nou menm, zanmi Lavwadlamerik yo ki sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik la. Alò, n ap pale nan direksyon sid, sidwès Lèzetazini. Eben, gen yon nouvèl ki tonbe la. Anvan m te pa nouvèl sa, m ap pale de, un petit peu de Ikrèn, kote ke administrasyon Biden nan, e, anfèt, Ikrenyen yo di yo, e sereyal ki ap transpòte aktyèlman, gen yon bato ki petèt mete tèt nan direksyon Liban, e gen plis pwodui toujou ki pran wout la e ki prale nan direksyon sa. Epi, Ikrèn kontinye ap babye sou pwoblèm ke l genyen avèk Larisi toujou, ki gen lè, gè a la ap kontinye, e Ikrenyen yo mòdikis ke y ap fè Larisi mòde gwo pous li. Epi prezidan Joe Biden, li te vizite yè, Kentucky, kote zòn ki te afekte, te gen yon inondasyon ki te afekte zòn sa a. Ebyen, l vizite li, e daprè yon rapò pasyèl, gen plis pase yon trantèn moun ki mouri, e gen ankò moun tou ki disparèt tou, ke yo pa wè tou, e men ki pa reponn a lapèl, men ke y ap chache kanmenm, e sekouris yo kontinye ap chache. Genyen tou, bon, ban m ale a nouvèl la. Nouvèl la se konsènan, sou fwontyè Meksik la, ebyen, administrasyon ameriken an, mete fen nan pwogram MPP a, ki se yon pwogram yo rele pwotokòl pou pwoteksyon migran yo, ke yo rele MPP, ke Kou Siprèm Etazini an, 30 jen pase a, te deside ke administrasyon ameriken, administrasyon Biden nan, te kapab mete fen nan pwogram nan. Ebyen, nou raple ke depi lè sa, administrasyon an te gen yon silans, li pa t ko fè anyen. Paske di ke li te kapab, men Kou Siprèm nan te mande aske tribinal nan Amarillo, nan Amarillo, o Texas, ki yo menm te mete yon enjonksyon pou ke administrasyon pa t leve pwogram sa ke administrasyon Trump lan te enpoze, ki te mande aske tout moun ki vin mande azil sou fwontyè Etazini an, ebyen, pou tout moun sa yo, ebyen, pou yo te retounen o Meksik, al tann dat randevou pou yo prezante devan yon jij imigrasyon pou yo te prezante koz yo. Ebyen, apre, se yè lendi a, jij Matthew, ki nan Amarillo, Texas, ebyen, li menm, li leve enjonksyon ke l te mete sou administrasyon pou l pa t leve l. Malgre ke Kou Siprèm nan te pran l, ben, Kou Siprèm nan li menm, se semèn pase a tou ke Kou Siprèm nan sètifye desizyon ke l pran. Donk, yon fwa ke Kou Siprèm nan sètifye desizyon ke l pran, ebyen, tribinal la li menm, li retire enjonksyon ke l te mete a. E yon fwa ke l retire enjonksyon an, kounye a, Depatman Sekirite Enteryè ameriken anonse ke, ebyen, yo menm yo mete fen nan pwogram MPP, ki te vle di ke lè yon moun vin mande azil, vin mande azil sou fwontyè Etazini pataje avèk Meksik la, ebyen, moun sa yo te kapab e te dwe al tann dat randevou yo o Meksik, menm si yo gen randevou nan tribinal Ozetazini, ebyen, yo te dwe al tann randevou a la. Ebyen, pwogram nan, yo mete fen nan zafè sa. Sa vle di ke, daprè Depatman Sekirite Enteryè ameriken, ebyen, imigran yo kapab kounye a, imigran ki gen randevou, ki gen randevou nan tribinal, ebyen, yo kapab travèse fwontyè a e vin nan randevou, vin tann randevou yo. Gen anpil bagay ki poko fin klè nèt sou kesyon sa a pou mande kiyès moun ki kalifye, kiyès moun ki pa kalifye. E, men nou konnen ke dabò se administrasyon anonse ke yo pa fè enskripsyon, yo pa enskri nouvo moun, kòmsi moun ki vin mande azil pou yo retounen sou fwontyè a, voye al tann, yo pa fè li. Men tou, moun ki te deja ap tann yo, moun sa yo, apati de semèn pwochèn nan oubyen mwa pwochen an, y ap kapab vini Ozetazini e vini pou yo vin tann, pou yo vin tann. Olye pou yo vin tann o Meksik, y ap vin tann. Donk, administrasyon an anonse ke li p ap retounen moun o Meksik ankò pou y al mande azil o Meksik. Donk, li vle di sa l vle di a. Depatman Sekirite Enteryè a di tou, l ap vini avèk plis detay nan jou k ap vini la yo pou l bay plis, pou l pote plis presizyon sou desizyon sa a e pou li pran pou l mete fen nan MPP a. Sa vle di ki moun ki kalifye? Èske ou menm ki sou fwontyè kounye a k ap gade nou la, èske ou menm ki lòt bò a fwontyè a, èske ou menm ou kapab vin mande azil Ozetazini? Se sa ki te di, yo te di sa. Men, mwen p ap ka pwononse m sou sijè a dirèkteman. Si w moun gen yon pwoblèm, eben, ou gen fanmi w Ozetazini e ke w lòt bò fwontyè a kounye a, eben, mande fanmi w ki Ozetazini oubyen konsilte yon avoka ki li menm ap di w si wi ou non ke ou menm ou kalifye e pou kapab vin mande azil Ozetazini. Men pwogram ki te anpeche w vini Ozetazini pou te vin mande azil la, e ke otorite ameriken yo te sèvi avè l pou yo retounen o Meksik pou t al tann nan, ebyen pwogram sa a, ofisyèlman, otorite ameriken yo mete fen ladan l depi lendi 8 out la, apre jij nan yon tribinal o Texas leve enjonksyon ke li te mete sou administrasyon an an desanm pase a, e answit, apre ke Kou Siprèm nan li menm non sèlman sètifye desizyon ke li te pran mwa jen pase a, men tou sètifye desizyon l lan. Se vle desizyon an ke administrasyon an kapab mete fen nan pwogram nan, e efektivman administrasyon an mete fen nan pwogram MPP ke administrasyon Trump lan te mete an plas, ki te pou te anpeche kantite imigran ki t ap vin mande azil yo pou yo pa t ka rete Ozetazini pandan ke yo te gen pou yo al devan tribinal, ebyen moun sa yo kounye a. Donk kounye a, si w al devan yon tribinal kounye a la, jij la p ap retounen w o Meksik pou al tann ankò. L ap oblije, l ap gen yon desizyon pou l pran sou dosye w la, swa pou l pèmèt ke w rete Ozetazini, oubyen pou yo voye w retounen nan peyi dorijin ou. Donk, konsilte ekspè, avoka sou imigrasyon, e konsilte yo, e mande yo konsèy avan nou pran desizyon. Donk, tann toujou paske fwontyè a poko louvri, e ofisyèl yo ap di apati de ki dat y ap kòmanse akeyi moun k ap vin mande azil yo, oubyen moun ki te deja mande azil e ki t ap tann o Meksik yo. M panse ke moun sa yo, se yo, daprè sa règleman te di, moun sa yo pa sitwayen meksiken, se moun ki pa sitwayen meksiken ke yo te voye al tann o Meksik yo, ebyen moun sa yo menm, y ap kòmanse vini antre Ozetazini daprè desizyon an tou. Men èske ou menm si w ap tann o Meksik tou, èske ou kapab vin mande azil tou? Mande ekspè yo sou kesyon sila. M panse ke se petèt pi bon nouvèl ke m kapab ban nou jodi a la. Epi nan peyi Dayiti, gen l'OEA ki pibliye yon nòt, yon nòt de près kote li rann kominote entènasyonal la responsab kriz politik la ann Ayiti a, paske li fè yon seri de analiz de sitiyasyon politik la, li di ke gen yon seri de bagay ki fèt, pa egzanp, li di fòmasyon gang. Kominote entènasyonal la, e ke kominote entènasyonal la pa kapab leve jodi a pou kite peyi Dayiti konsa nan kriz li a, ke Ayiti pa ka rezoud kriz la nan peyi Dayiti. Li di se vre ke li fè dè rekòmandasyon, men li rete kwè ke gen moun menm alenteryè menm Ayiti menm ki yo menm ap pa dakò e yo menm menm y ap fè sa yo kapab pou yo kite peyi a nan sitiyasyon li a, paske sitiyasyon an li bon pou yo. Donk, l'OEA mande ke kominote entènasyonal la kontinye. Wi, epi administrasyon an, e Ayiti, alò, nòt l'OEA di ke Ayiti pa kapab rete jan li a, e kominote entènasyonal la pa ka abandone Ayiti konsa, Ayiti bezwen lajan, se kominote, alò li di ke se pa tout kominote entènasyonal ki kapab ede Ayiti, li di se yon ti ponyen peyi ki gen de mwayen nesesè pou yo ede asiste Ayiti finansyèman. Donk li mande peyi sa yo pou yo kontinye vini nan pote konkou pa yo pou ede Ayiti, paske yo di se sou je yo Ayiti echwe pandan lè 20 dènye ane la yo, ke se sou je yo la tout bagay sa yo pase. Donk yo pa ka jodi a ap lave men yo tankou Pons Pilat. pou yo di yo pa responsab, yo pa gen anyen pou wè a sa k ap pase a, men tou l mande aske ke lokalman, o pwennvi lokal, il fo ke gen aktè ki konsène yo menm travay ansanm, fè sa yo rele yon dyalòg onèt, franch, pou wè nan ki mezi yo menm yo kapab retire peyi nan kriz la, men anyen pa ka fèt san pa gen konkou kominote entènasyonal la. Se yon nòt l'OEA fè soti e m envite nou, nou ka li li sou, swa n ale sou sit l'OEA e jounal ayisyen yo tou pale de li, de nòt sa ke l'OEA soti kote ke li di kominote entènasyonal la jodi a pa ka vin lave men l tankou Pons Pilat pou di ke l pa responsab paske kriz Ayiti a se devan yo la l pase, tout sa k pase la e devan yo e ke yo pa t fè ase pou yo te anpeche bagay sa yo rive, sitou yo site non afè gang yo, yo menm ki fòme, miltipliye pandan ke yo la e ke yo mande ke finansyèman fòk yo asiste Ayiti pou ke Ayiti li menm tou li gen patisipasyon, patisyon pa l pou l jwe. Sa vle di ke e pou li dabò kòmanse jwenn yon antant antre pati yo, ant pati ki sou teren an, aktè konsène yo, kòmanse jwenn yon antant pou jwenn yon, rive fòme yon gouvènman epi pou retounen avèk enstitisyon yo, tout enstitisyon pou retounen an plas, tankou palman, e kou siprèm, sistèm jidisyè a pou fonksyone yon bon sistèm jidisyè, pou yon bon sistèm bankè, pou yon sistèm ekonomik ap mache, tout bagay sa yo, ebyen yo di ke, e nan nòt l'OEA li di ke il faut que kominote entènasyonal la akonpaye Ayiti nan sans sa, gen finansman, gen bezwen lajan, men il faut que yo fè l pou ede Ayiti, sinon, e Ayiti sèlman ap make pa sou plas, Ayiti pa ka fè anyen kounye la. Sa se nòt l'OEA, epi Epi ki sa l ye ankò? Wi. Epi konsènan sitiyasyon Ayiti a, wi, e administrasyon Biden nan, en la pèsòn de pòtpawòl Mezon Blanch lan, n ap pale de Karine Jean-Pierre ki te fè yon deklarasyon semèn pase a pou l di ke prezidan Biden konnen pwoblèm Ayiti a. Li rekonèt pwoblèm Ayiti a, men li di se yon sitiyasyon ki konplike. M t ap site Karine Jean-Pierre. Deklarasyon ke li fè sou kesyon Ayiti a menm, e ke l'OEA vin kore la kounye a, kote li di kominote entènasyonal, atansyon, nou pa ka fè bak, fò nou ede Ayiti soti nan sa l ye a. Donk, rezime pou nou, ebyen, pwogram MPP a, ki te rele, ke yo bay ti non jwèt Altàn o Meksik la, ebyen, administrasyon Biden nan mete fen ladan l, mete fen ladan l. Donk, kounye a, apati de, yo di nan semèn k ap vini yo, oubyen nan mwa k ap vini an, administrasyon an pral kòmanse akeyi imigran yo te voye al tann o Meksik, ki depase yon demi milyon, en, yo te voye al tann, imigran yo te voye al tann o Meksik, e pou te tann dat pou yo te prezante devan tribinal, pou yo te defann ka yo, pou yo te montre pou ki rezon yo dwe jwenn azil Ozetazini. Ebyen, e apati de semèn pwochèn oubyen nan mwa k ap vini la yo, administrasyon ap di apati de kilè l ap kòmanse resevwa moun, paske pou kounye a, yo pa enskri nouvo moun. Donk, si w vin mande azil kounye a, yo p ap voye w al tann o Meksik. Yo p ap enskri nouvo moun. Tou kòm tou, moun ki te deja la yo e yo k sou lis la, y ap pral fè yo antre Ozetazini e moun sa yo, y ap gen priyorite. Men ou menm kounye a, si w pa nan youn nan pwogram yo, nou pa konnen, nou konseye w mande konsèy, mande avoka ki sou kesyon sa, mande yo konsèy, yo menm yo va di w egzakteman si wi ou non ou kapab kalifye e ke w kapab toujou vin mande azil. Men pwogram sa, se yon pwogram ki te di, depi w travèse fwontyè a, ou vin mande azil Ozetazini, ebyen, gad ameriken, tout sa yo te gen pou yo te fè, se te ba w randevou, ba w randevou pou yon randevou tribinal, epi di w retounen kote w soti ankò al tann, annatandan dat randevou a rive. Enben bon, pa gen sa ankò kounye a la, administrasyon an mete fen ladan l. Se yon demann ke Kou Siprèm nan te dakò avèk administrasyon an 30 jen pase a. E apre Etazini ta ale devan yon tribinal an desanm, ki devan yon tribinal, swit a desizyon yon jij te pran an desanm pou l te mete, pou l te fè yon enjonksyon pou administrasyon an pa t leve MPP a, ebyen sa te fèt, e administrasyon li menm, li te pran desizyon, e sa te pase jan l pase a, e jij la li menm kounye a, jij la leve enjonksyon an, donk administrasyon an t ap, e sa l t ap tann, paske Kou Siprèm nan te sètifye desizyon li te pran 30 jen pase a, donk apre Kou Siprèm nan sètifye desizyon an, e tribinal la li menm li leve enjonksyon an, donk administrasyon li menm li mete fen nan pwogram sa ke l t ap tann. Pou nou pa konfonn avèk tit 42 a, n raple ki te dwe, ki tantativ ke administrasyon te fèt 23 me pase a, pou l te mete fen nan pwogram, nan tit 42 a, ki se yon lwa sanitè, ki te li menm te entèdi moun ki pa vaksinen oubyen moun, pou rezon sante, ou pa t kapab vin mande azil Ozetazini, bagay sa a toujou an plas. Paske 23 me pase, administrasyon te anonse ke l ta pral mete fen ladan l, men te gen yon jij ki li menm te pran desizyon pou l te di non. Administrasyon, e se toujou nan eta Texas, te gen yon jij ki te di non, administrasyon pa ka mete fen nan tit 42 a, ki se yon lwa sanitè ki anpeche, akoz Covid, ki te anpeche moun rantre, travèse fwontyè a san dokiman legal pou vin mande azil Ozetazini. M swete nou pase yon trè bòn jounen. M kwè ke jodi a n ap kontan. Donk nou gen dekwa pou n al pale avèk zanmi nou, pataje enfòmasyon avèk zanmi nou. Donk MPP a li leve, donk li pa leve, administrasyon mete fen ladan l. Donk moun k ap vin mande azil yo, moun ki te deja mande azil deja, ki t ap tann Meksiken, enben wout la li pral louvri e ke w ap kapab travèse fwontyè a, vin defann dosye a oubyen vin tann dat randevou la pou al defann dosye a devan yon jij imigrasyon ki va pran desizyon final la pou konnen si wi ou non w ap kapab rete Ozetazini ou pa. Jodi a se madi, se dezyèm jounen jounal nou an. Alò, jounal dabò randevou 4 è, epi lòt jounal nou an, lòt la se twazyèm mitan. Jodi a nou gen yon militan politik nan randevou a, se Magalie Habitant, ki se yon militan PHTK, ki nan tout manifestasyon ki genyen, k ap mande jistis pou defen prezidan Jovenel Moïse ki mouri asasinen. Ebyen, jodi a, n ap gen, donk nou kapab poze kesyon, nou va tande sa l ap gen pou l di nou sou anpil, anpil, gen anpil bagay, anpil pwovizyon nan valiz li, donk l ap gen pou l pataje avèk nou e apremidi a lè nou rankontre. Vwala. Solèy la cho, mezanmi, nou ka wè m ap transpire la, ebyen, nouvèl la pa ke m kontan pou moun ki nan sou fwontyè yo, ebyen, k ap kapab vin prezante dosye yo kounye a, paske administrasyon te fè demann lan e ke tribinal Kou Sipwèm nan te dakò pou l mete fen nan pwogram MPP a, e ke kounye a, jij ki te mete enjonksyon an, jij la retire, leve enjonksyon an, administrasyon kounye a mete fen, ki louvri pòt la pou administrasyon mete fen nan pwogram nan depi lendi. Donk, vwala, se la nou kanpe. Se bòn jounen tout moun. Mwen kontan ke nou te la. E sa fè anpil plezi. Babay.